De bonm eksploze pou pi piti tou pre ayewopò Kaboul la ann Afganistan jedi 26 out la nan moman operasyon evakyasyon yo ap kontinye. Nouvèl yo rapòte youn nan bonm yo eksploze nan yon otèl tou pre ayewopò a. Taliban yo rapòte plis pase 10 moun pèdi lavi yo avèk plizyè dizèn lòt blese pou pi piti, pami yo pèsonèl ameriken. Pentagòn nan, donk Depatman Defans ameriken an konfime 2 eksplozyon yo e kèk manm nan pèsonèl ameriken yo mouri nan atak la, men responsab yo nan Pentagòn pa bay ki kantite. Otorite ameriken yo pa janm sispann eksprime enkyetid yo pou yon zèl nan konbatan Taliban yo pa pwofite de prezans foul la pou fè dezòd. Eksplozyon sa a rive nan moman plizyè milye Afgan toujou ap tann devan ayewopò a ak posibilite pou yon avyon mennen yo nan yon lòt peyi. Ensidan an rive tou 24 trè apre Lamezon Blanch te fè konnen Etazini pare pou l rete ann Afganistan si sa nesesè. The president was briefed this morning on contingency plans. Pòtpawòl Mezon Blanch lan, Jen Psaki, pale pou di prezidan an enfòme sou yon plan dijans pandan li gen plizyè opsyon si l ta vle chanje plan li genyen nan men n nan malgre nou sou wout pou n konplete evakyasyon an disi 31 out. Etazini pa rekonèt Taliban yo kòm gouvènman ofisyèl ann Afganistan, men sa pa anpeche ke Depatman Deta ameriken deklare mèkredi 25 out la ke l ap rann Taliban yo responsab byennèt afgan yo. I will use every diplomatic, economic, Sekretè Deta Antony Blinken deklare l ap itilize tout mwayen diplomatik, ekonomik, politik li genyen disponib pou l travay avèk alye avèk patnè Etazini yo pou pèmèt Afgan yo jwi dwa natirèl yo. Pandanstan, nan Kongrè a, administrasyon an ap fè fas a gwo presyon bò kote demokrat avèk repibliken, sitou gwo zotobre demokrat ki pa kwè nan deklarasyon Prezidan Biden fè pou l di l ap gen tan konplete operasyon evakyasyon an. Really want to encourage the president to stay longer, but he Prezidan Chanm Depite a, Nancy Pelosi, deklare nou vrèman vle ankouraje prezidan an pou l rete pi lontan posib, men li dwe balanse avantaj avèk dezavantaj yo. Mwen kwè nan jijman l. Repibliken yo di Prezidan Biden te kapab evite sousi li genyen pou l pwoteje sòlda ameriken yo si l te tande apèl yo te lanse pou evakye alye afgan yo pi bonè. We had a promise that we would get them out. Depite repibliken Michael McCaul deklare nou te fè pwomès n ap evakye yo. Kijan yo kapab kwè nan Etazini ankò si n vyole konfyans sa a ak pwomès nou te fè yo a? Men tou se yon menas sekirite nasyonal pou n abandone patnè nou yo. Ki moun k ap kapab konvenk patnè nou yo alavni? Malgre difikilte yo, operasyon evakyasyon an ap rapousi ak posibilite pou delè 31 out la ta respekte. Depi Miami, Eta Florid, mwen se Jean Robert Philippe, Lavwadlamerik.